Bon, kòmsi vre nou deside fè yon deba, men m rive fache sou yon kesyon èske Joe Dwèt File se yon atis ayisyen? Nou devlope tout teyori pou nou esplike sa. Ann pran bagay la, ann pran bagay la nan yon sans ki pli senp. Atravè lemond, se menm fenomèn nan. Gen de atis ki dorijin lòt peyi, oubyen paran yo sòti nan peyi sa, men yo menm yo fèt nan yon peyi loksidan tankou Lafrans, Etazini, eksetera, oubyen yo te fèt nan yon lòt peyi epi de trè jèn aj yo deside imigre avèk paran yo nan youn nan peyi loksidan yo. Men sa pa anpeche peyi orijin yo toujou reklame yo. Ou panse w ka al di yon Bèlj ke Jean-Claude Van Damme pa pou yo? Li reyisi nan sinema ameriken. Ou panse w ka di yon Pòtoriken ke Marc Anthony pa pou yo? Li pale panyòl, l ap jwe mizik latin, epi l revandike l nan tout bagay e pèp latino ap fè al kanpe ansanm avèk yo, li toujou di w li menm se Pòtoriken. Kounye a w pral di Pòtoriken l pa gen dwa reklame Marc Anthony? Ou panse w ka di yon moun ki soti Babad ke Rihanna pa pou yo? Paske li reyisi nan makèt ameriken an? Mwen reyèlman panse gen bagay gratwi. Ou konprann? Gen bagay gratwi. Ann pran Dadju. M pran Dadju paske Dadju se tankou se yon kòlèg Joe Dwèt File, pwobableman se nou kapab wè yo sou sèn ansanm, pwobableman yo nan menm òganizasyon. Dadju fèt an Frans, men de paran kongolè. Dadju mete mayo ekip Kongo a sou li, li debake nan Koup Dafrik dè Nasyon, l al sipòte peyi l. Alò ou pral di yon moun, ou pral di yon Kongolè ke Dadju pa pou yo? Jodi an deba a se ke Wyclef pa pou nou. Clef wi. Jason Derulo pa pou nou. Bon ok, nou dakò sa, men at least ban nou Joe Dwèt File an. Paske l ap jwe yon mizik, ke w vle ke w pa vle se konpa. Se vre konpa a gen anpil soujan, e gen anpil derive nan konpa, e konpa a son pèmèt gon pakèt varyasyon ki fèt ladan l. Lè l monte sou sèn nan, li sot nan Accor Arena a la, 20 mil moun, 30 mil moun avèk drapo ayisyen sou li. E youn nan bagay ankò ki plis touche m, se ale sou TikTok, w ap wè yon pakèt etranje, blan, k ap di ok, men konpa, k ap chante mizik misye, epi lè yo di w se yon ayisyen, sa vle di blan rekonèt li se yon ayisyen, l ap jwe yon mizik ki se yon mizik ki soti ann Ayiti. Epi nou menm n ap eseye fè gran deba sou li, enben pa gen pwoblèm. Nou gen yon pakèt atis ayisyen, sa n ap fè? Kòm fyète nou tèlman depase, depi moun nan reyisi aletranje, li prèske pa ayisyen ankò, enben an nou met ansanm pou nou fè atis ayisyen nou yo rive la. Bagay la pa mande anpil non, m ba w garanti. Zafèm sot soti yon albòm estrawòdinè la. Arly Larivière Nu Look soti yon albòm, Klass soti albòm, gen Fatima la ki soti yon trè bèl albòm la, men gen Kenny Haiti la k ap manje moun nan lari a pou yon albòm. Ann al achte albòm yo. Si nou rive achte, si nou rive fè youn nan antite sa yo m site a la vann yon milyon kopi, y ap rive la wi. Paske se biznis li ye, m toujou di n sa. Si nou menm nou ankadre atis pa nou yo, yon grenn mizik vann 0 dola 99 santim, nou deside achte mizik yo. Kòmsi nou vle di m nou pa ka, nou vle di m nou pa t ka achte yon grenn mizik, nou pa t ka achte dlo dous Zafèm, 1 milyon moun pa t ka achte l a 1 dola? M panse fò nou chèche konprann reyalite an epi pou nou fè de deba ki pi serye ke sa. Come on guys.